kouran yo gen bezwen, e ou kwè yo konn kote pou yo jwe. Kounye a ti manzè ap byen pase, byen pase a nèg li, ap byen pase a nèg li, li bliye, li bliye kote, li bliye kote li te vini. Mwen menm lajwa. Ti fanm sa pa vin peye m. E sa, m pa konn sa k ap rive non, men jwèt la ap gate kanmenm. Jwèt la ap gate si l pa vin peye m. E fò l vin peye m. E fò l vin peye m. Yo, piti menn. Frè. E pa vre m t ap tcheke w menn, kòmsi m te ka pale avè w menn. M pa janm kwaze avè w. Jodi a la menn m kwaze avè w la papa. M p ap ba w manti. Bagay yo anpil. Sa k pase menm? Sa k pase? Pale avè m. Monchè, ou konnen dèfwa, konsèy konn bon. M vini pou m di w baz, m egrèt anpil. Tout konsèy ou te konn ban mwen menn, m pa t janm konn vle pran ladan yo. M te pale w anpil menn. M te di w pou w poze avèk bagay sa yo. Paske fò w pa bliye e pa sèl mwen menm ki te konn ba w konsèy. Mwen avèk lòt konfrè a, n te konn pale w menn. Se paske n konnen sa kapab vin grav pi devan lè ou se yon jèn menn, ou lage kò w nan vagabondaj, nan plen fanm bagay sa yo menn. Pi devan ou pral regrete paske frè mwen, non sèlman w ap depanse plis, epi w ap gaspiye enèji w tou menn. Monchè, pito e te sa. Sa w di a se youn. Men mwen menm nan pwoblèm m tonbe la, sa pi mal, pi rèd toujou wi. Nan ki pwoblèm ou tonbe la? Ou gwòs yo? Monchè, kòmsi w te konnen. Baz, wè la, kot m ap pale avè w la la, m tèlman ap jwenn menas m riske pèdi vi m. Sa w di m la blòdè? Menas menm? Baz, ban m di w. E, ou sonje, e, Taïcha? Wi, wi, m sonje manzè. Taïcha ansent. Li ansent, e. Tande de pwoblèm. Jessica ankò ansent. Sa fè 2. Enben, ou cho la wi, brother. Bon, m poko menm esplike w. Aprè yo fin ansent, sa w konn ki pase? E pou Taïcha, lè Taïcha ansent, ou konnen bagay kòmsi lè yon nèg pa vle pran konsèy nan vi a, tout tan li te konn ap ban m konsèy kòmsi jan m ap, vi m ap mennen an pa bon, mwen m pa t janm wè sa. Yn fwa ke Taïcha ansent, li vin di m sa. M voye l anlè m pa atrap li. Kounye a w pran konsyans de tèt ou. Monchè, m ap kite m pale avè w. M panse si m pa t pran konsyans. M te konn pale w papa. Si m pa t pran konsyans. Si m pa t pran konsyans jodi an la, jan m ap pale avè w la la, m pa t ap pale avè w konsa. Pase w ap gade pou w wè gen yon gran diferans antre lè avan avèk kounye a. Lè m voye l anlè, m pa atrap li. Sa ret la aprè sa, kèk jou pase, pandan m ap mache, m rive yon kote, epi m fè yon ti kanpe bò lari a. Epi pandan m kanpe baz, m wè Taïcha parèt sou mwen. Parèt li parèt sou mwen an, e li vini yon fason kòmsi pou l ka, l ap vin pran mantal tou, men m pa t janm konn sa k ap pase. Epi menm mwen menm kounye a ki te kòmanse ap voye l anlè, m rete sou menm stil la, m toujou ap keyi l, m ap joure l, bagay, m ap repouse l. Pandan w pa konn ki nouvèl l ap vin anonse w. E poutan, li gen yon frè l, frè l la pa jwe a moun baz, m pa t janm konnen. Paske l te di m al lakay li, m pa t janm ale. Frè l la vin a tout yon lòt chen anraje parèy li baz. M p ap ba w manti menn. Si m pa gentan kouri obeyi menn m te ka menm pèdi vi m pou jou sa. Bon, wè, gen bagay ou pa konnen w ap ri, gen bagay se blag li ye wi. Yo fè m, wè, yo fè m pote l ale tounen. Cheri kòman. Ey, kontwole w tande menn. Oh, sa k ap pase konsa la? Kòman sa k ap pase? Pa manyen m, oh, mwen alèji a, mwen alèji avè w menn. Sa w gen nan kò m la menn? Ah, poze w, poze, pa manyen m, kite m pale avè w menn. Sa w gen la? Sa w depi la ba w di m cheri, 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 cheri de wa. Pa mennaj mwen, sa m fè w, sa m gen avè w? Pa konn kote m soti m te pase anba move pran sa menm. Pa manyen m, oh! Sa k ap pase cheri, cheri, sa cheri sa genyen? Pa konn talè, talè, ban m pale avè w. Pa gen pwoblèm sòti m te antre anba w non men sa. Oh. Ou pa konnen m te renmen w, ou pa konnen m te. Ou te renmen m. Gen bon madanm mwen Faby m fè m kite pou vye ou menm sa menm. M pa nan bagay sa non. Men cheri, si m fè yon bagay, di ke sa vre pou m raje. Ban m di w, sa w ap di m nan pa enpòtan pou mwen non, men sa m ap di w, chache nèg ou menm, m ap chache fanm mwen menm. Oh, sa w gen nan kò w la, w ap di m cheri, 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 cheri de what menm? Ah, sa kò nou la. Sa k ap pase big man? Ou kwè e paske m pa wè kontan peye lajan l ta gate bagay la? De tout fason m pa ka kanpe la fò m ale kanmenm. Ou wè nan ki cho w lage tèt ou kounya? Nan ki traka w lage tèt ou? Se sa k fè yo te toujou di, m kwè menm ou menm ou konn tande pwovèb sa, Bouch granmoun santi, men pawòl li pa santi. Egzakteman. Se youn nan rezon ki fè n te toujou ap ba w konsèy. Paske lè n ap ba w konsèy, se paske n konnen w ap mennen yon vi ki pa vrèman sou la bòn vwa. Ou wè sa m vle di w lan? Enben, pou nou kapab ede w, pou w pa tonbe nan cho, sa k fè mwen menm avèk bòfrè a n te toujou ap ba w konsèy. Men kounye a, gade sa k rive. Ou gentan di m ou gentan gen 2 fi ki ansent pou ou. Sa w pral fè nan ka sa? Sa w pral fè nan ka sa? Ou wè pwoblèm kounye a? Kounye a ou rejwenn mwen kounye a pou lòt konfrè w lan. Sa w pral fè kounye a? Monchè frè m, ban m di w yon bagay. Lè frè Jessica vin avè lòt nèg la, m oblije aksepte. M te kòmanse ap fè yon, m oblije aksepte. Men ou poko janm konn sa k pi rèd la. M te fè menm bagay la pou Jessica tou. Lè m kwaze nan wout la ansanm a, pandan m ap mache, epi m kwaze a yon patnè. Yon cheve djanndjann baz. Ok. Yon badman. Wi. Epi, menm moman misye kanpe m. Pandan misye kanpe m nan men, misye rale zam sou mwen. Misye rale zam sou mwen. Men l ap mande m si m pa konn sa. M di m pa konn sa m fè. M poko janm konn de kisa l pral pale. Se aprè baz, nèg sa tèlman ban m kou menn. Nèg la gen zam nan men l pa ka fè anyen. Nèg sa tèlman ban m kou. Se de Jessica l vin ap pale, m pa konn. Yo bay misye misyon menm. Kòmsi pou misye mache dèyè m pou l fè m aksepte ansanm avèk ak m pwomèt la menn. Kounye a la, mwen menm ki t ap diskite, m di m pa konnen. Kounye a, lè m wè misye gen zam sou li, mwen si m pa oblije ba l verite, m ka mouri, m oblije di misye wi. Kounye a la, m oblije di misye m aksepte, kounye a m aksepte a toulede, men kounye a m p ap ka pran responsablite pou mwen vrèman. Enben, w al oblije ale kò nan mawon, e sa mwen ou ka fè la. Jan m te konn pale Jessica, gade sa Jessica fè m. Kounya papa l pral panse yon gwo manman sitirèz li ye la wi. Kounya frè Robert ap pale dwòl avè m nan telefòn. Chak jou Johnley ap di m yon sèl bagay mwen m pat janm kwè l paske Jessica toujou di m e pa vre. Kounya vin met de pye m nan yon sèl grenn soulye. Men kounya m tande l ansent, sa k pi di a, papa pitit la pa menm vle pran pitit la. Kounya m prèske pa konn sa pou m fè ak bagay sa yo. Antouka, m konn sa m ap fè. E Pidji, ban m di w yon bagay. Ou wè la, m tèlman vin kòmsi m santi m nan yon konfli la kounya. Kòmsi m pran nan yon konfizyon total menn. Men sa m te vle fè, m te ka di m ap pran responsablite toulède wi. Ak may mwen, m t ap degaje m, m t ap wè sa m te ka fè. Men, frè Taïcha te ban m yon pinga baz. Li di m si li ta konnen m bay sèl la matlòt, m ap jwenn avè l. Men tenten. Men kounya la ou wè la mwen m poko konn kisa pou m fè baz. Mwen sa m met nan tèt mwen, m di genlè m ap oblije pase. M oblije fè yon ide m di genlè m ap kite zòn nan, wè sa m di w la. M ap kite zòn nan m al pran kalm yon lòt kote aprè. Si bagay la vin frèt aprè m a tounen. Yon bagay konsa men mwen malgre m ap fè tout sa m ap fè a men m te paske m wè nèg yo pi danje paske nèg yo gentan plis gen kontwòl mwen m te vle pran responsablite Taïja aprè. M bay epi m kite zòn nan pou lòt jwè ki kòmsi ki te kwaze avè m nan jis pou l pa jwenn mwen ankò wè sa m di w la menn. Jan m santi w deprime la blan. Sanble menm dòmi w pa dòmi non menn. M pa konprann ou menm non. M dòmi wi, men ou konnen. Kòmsi nou pa dòmi jan pou nou dòmi, men nou dòmi kanmenm. Oh! Apa aksyon sa blan pou di w dòmi? Pou gen nenpòt 2 fi ansent pou ou epi w ap jwenn presyon nan men fanmi yo, frè yo, epi w di w dòmi? Bon mwen m pa t ap kapab. E sa k fè yo toujou di w, ranje kabann ou avan w dòmi. Paske wè, gade gwosè nan aksyon w tonbe kounya, nan pwoblèm ou tonbe kounya. Yo, m p ap ba w manti, si e mwen bagay sa rive zanmi, menm mouri m te ka mouri sur le champ. Yo Wood, gade non men, m p ap rete non men. Paske gon bagay m pral jere lakay la la blan, so m rete kwè yon lòt fwa n ap pale men, n ap kwaze pou w di m sa k pase, sa k tonbe men. Paske jan w ap esplike m bagay yo men, yo anpil men. Fò w degaje w pou w jere bagay yo men. Paske m p ap asepte pou w vin viktim non men. Monchè, ou konnen, n ap gade sa n ka fè. Enben ok zanmi. N ap veye anwo, n ap veye anba. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non. N ap ale. Ale non. Yo Woodly, toutan m ap pale w menn, ou pa ka nan sèl bagay menn, plede plen fanm pasi pala menn, e sa p ap itil ou anyen. Si m ap preche w konsa menn, se paske m pa vle yon bagay rive w menn. E jèn ou ye menn, fò w reflechi yon lòt fason menn, paske pi devan se ou k pral regrete. Byen ke tout sa k pase yo vre yo ka domine nou men frè m nan te deja ban m yon rezon la. M p ap twò kal, m p ap twò bay tèt mwen pwoblèm paske m sot nan gran lakou monchè. Gad kòman jan m ka fè m viv, met tèt mwen nòmal nan peyi a menn. E kounya Wouda wè m te gen rezon. Kounya la banm rezon avèk konfrè a ki te konn bal konsèy. Kounya gad sa k rive l. Gen nenpòt 2 fi ansent pou li. Kounya la banm rezon. M te konn pale l anpil. E pa san rezon m te konn pale avè l. E paske m pa t vle l tonbe nan sa ki pa bon pi devan. Kounya gade. M pa ka wont non. E kè m p ap two fè m mal. Paske m te konn pale l. Omwen si m pa t konn pale l, sa te rive l, sa te ka fè m mal. Sa pa fè m mal ankò, paske m te konn pale l. Se vre m renmen Big Grann. Pito m te chèche konvenk li plis, li t ap aji a konsyans li. Tan ke m t al fè tout bagay sa yo, al ka ougan, fè yon pakèt bagay, twouble zye l, se pa anyen m fè. Vo mye ke m te kite l a konsyans li, l ta wè nan mwen, a li menm, se pa mwen ki te fòse l. Tout jèn fi parèy mwen, m swete nou pran sa k rive m la kòm leson pou l pa rive nou tou. Paske renmen pa yon jwèt, nou pa dwe jwe avè l. Yo si yo wèl kote m vin avèw la, sa se lèl misye l ye men. E lèl misye l ye jodia la menn, swa m mouri oubyen misye. Yo pa gen kou rate non, sa e lèl misye pou ou pa kwè nan mwen mafya. Alèz wi siwo. Konnen m pa fè de kou mwen, mon sèl. Yo m kwè nan ou papa, pran sa nou frè m kwè nan ou wi. E lèl misye l ye. Pa tchwe tèt mwen non mwen, mwen kote m kanpe a la mafya. Veye la, veye la. E misye sèlman m bezwen. Yo siwo pa byen fache sou mwen siwo. Wap fè oh, wap fè sa mwen blok, blok misye ye. Map fè w siwo. Dat mete m kanpe la m vin regle yon misyon men li pa dat sa menm. Mwen m pa nan bagay timoun piti wap fè m fè la non men. Poze w non siwo, wap fè m konsa. A bon konnen pou nan fè a konsa. Se sa. Sa. Yo, yo kanpe, yo kap bay pwoblèm nan. Men makak wap fè, tan yon nèg tankou m te ka pran nan bal. Men. An makak map fè, m ba nou makak. Makak map fè makak. Yo, mafya, misyon asa. Ann ale, ann ale, ann ale. visye. Gad kòman m pran. Tout lè matant mwen te konn ap pale, m pa t janm wè e te nan enterè m li te ye. Tout lè frè m nan te konn ap di m sa l t ap di m yo, m pa t janm ka kwè l. Men jounen jodi a, nan sa m tonbe a, m pa wè ak ki kouraj, m pa wè ak ki fòs m pral kanpe devan matant mwen. Pou papa pitit di pitit pa pou li. Gèt! Sa m pral fè? Sa m pral di? Ou wè tout lè matant mwen te konn ap pale m nan, tout sa l te konn ap di m yo e sa. Si m te koute nan sa matant mwen t ap di m, sa pa t ap janm rive m. Jounen jodi a, m pran sa kòm yon leson. Konsèy mwen pou tout jèn fi parèy mwen yo, lè yon paran ap pale avè nou, pran sa oserye. Si jounen jodi a, tout sa paran m te konn ap di m, m te konn kwè ladan l, nan sa m tonbe la, m pa t ap janm tonbe.